Oui, chers frères et sœurs, chers amis, l'heure est arrivée, vous qui êtes branchés sur la radio télé BRK, brk.tv, brk.fm. Aujourd'hui, 1er octobre, eh bien, dans quelques heures, le service va commencer. Je suis le pasteur Brian Ladini, le sous-berger de l'église adventiste Beraka. Dieu nous a fait grâce durant la période que je suis ici à Beraka pour que le sanctuaire et le rez-de-chaussée de l'église soient rénovés avec video wall et high-tech technology ke n ap genyen nan legliz la pou ou menm. Nou kontan ke w branche avèk nou. Nou kontan ke w pral pase moman sa avèk nou. Pandan se tan la, pataje, pataje, pataje le lien, pataje avèk yon frè, yon sè pou ka branche virtuellement. E pa bliye, n ap di w pou mache avèk ofrann ou. Apportez une offrande d'action de grâce à l'Éternel aujourd'hui même. Ou menm k ap vin nan tanp lan, apportez votre offrande d'action de grâce à l'Éternel. Ofrann sa, n ap ofri l a Bondye. Ou menm ki la, ki branche, pa bliye pote ofrann lan. Ou menm ki la, ki online, ki branche online, ou wè l sou ekran la, ebyen, bring a special offering to the Lord. W ap pote li maten an la, w ap pote l nan inogirasyon an la k ap fèt la. Pote ofrann lan, skane QR code sa ke w wè la, kòd sa ke w la, skane kòd sa la, skane kòd lan pou w kapab bay ofrann ke w ap prepare, ofrann ke w ap pote pou Letènèl maten an la, n ap ranmase ofrann lan nan legliz la. Ke Bondye beni w, que sa paix soit avec vous. C'est votre serviteur, Pasteur Brian Ladini. Nou gen avèk nou jodi le doktè Ronald Richards ki sòti nan konferans lan, se li menm ki ap preche pou nou antanke guest pou jounen jodi an, ki se saba espesyal pou legliz Advantis Beraka. Alò, à tout un chacun, God bless you, e n ap tann ou, reste branche, sèvis la pral kòmanse talè konsa. Au revoir, à plus, bye, bonne fête Beraka.